Nèg yo rele fanm blanch, poul blanch, nèg yo rele fanm nwa, poul peyi. Pafwa se pou denigre, pafwa se pou valorize. Kòman? Nèg yo konn rele fanm blanch, poul blanch, se pou yo di, a, poul blanch, sa m pral fè avè l? A, m pi pito ti poul peyi m. A poul blanch, non, m pa nan poul blanch. E pafwa nèg yo di, poul blanch, a poul blanch kwit pi rapid, yo pa gen twòp tan avèk poul blanch. E pafwa nèg yo rele fanm nwa poul peyi, se pou di, a, ti poul peyi m, yo, bon ti bagay, san grès. Bon bagay, kwit gou, manje gou. Men pafwa nèg yo rele poul peyi, fanm nwa, se pou yo kapab denigre. Pou yo di, a, vye poul peyi sa, vye poul di sa, vyann di, anpil tan nan chodyè pou kwit. Brèf, ti videyo sa jodi a, se pou tout nèg k ap viv nan peyi blan. Jeneralman, fanm, nèg ayisyen yo, sitou. Kit ou te Ozetazini, ou te Lafrans, ou te Kanada, nan nenpòt peyi blan ke w ap viv la. Ti videyo sa pou ou, baz. Ok, men pa bliye tou ti mesye, abòne avèk chanèl la, epi tou like videyo a, pataje, fè kòmantè. E anplis, rete lakay nou, pran plis prekosyon de kowonaviris lan, de jan ke l ap ravaje mond lan. Toujou lave men nou ak savon, epi tou, e respekte tout prensip ijyèn yo, tout sa ke radyo, televizyon di, otorite yo di. Pa bliye an jeneral, blan toujou rasis. Jan ke m te di nan videyo pase m nan. Menm lè gen yon gwoup de blan ki fonksyone avèk nwa ki pa rasis. Ou kapab fè yon blan pi rasis an fonksyon ke jan ke w ap fonksyone, e ou kapab fè yon blan pa rasis ankò an fonksyon jan ke w ap fonksyone, jan ke ou konpòte w. Kòman sa ye? Paske gen de jan ke w konpòte w, paske blan li gentan gen yon lide de nwa, li gentan genyen yon pèsepsyon de nwa. Nwa se sesi, nwa se sela. Men pafwa tou, gen de seri de nwa k ap fonksyone nan mitan blan, yo fè blan yo panse yon lòt jan, wè nwa yon lòt jan. M pral rakonte nou yon ti istwa de yon patnè m avèk yon fanm blanch. Se yon patnè m ki gen yon ti fanm blanch ke l renmen, bèl ti fanm, jèn timoun. So, ki nan laj misye. So, misye planifye yon bon jou randevou avèk manzè pou l te kapab rankontre ansanm avè l. Men, misye pou de rezon li pa t ka al lakay li avèk manzè. So, li rele yon patnè ke l genyen nan zòn nan ki se big patnè l. Li di, yo, brother pa m, yo, m gon ti fanm la men, m ta renmen fè rankont lan lakay ou. Li konnen misye ap viv pou kò l nan chanm ni, men gen lòt nèg k ap viv nan kay la tou. So, lòt Ayisyen. So, misye di pa gen pwoblèm men, so ou ka vini alèz ou konnen. Lakay mwen se lakay ou. Brèf, misye di anben ok pa gen pwoblèm, m ap vini tèl jou. Se te yon wikend. Lè misye rive lakay misye avèk manzè, epi tou misye poze nòmalman, tout nèg kouri ki t ap viv nan kay la, tout nèg kouri vin salye manzè. Sa gentan etonan. E le pli souvan nou konnen lè ke w rive avèk yon enkoni ka yon moun, w ap tann se moun sa pou ta prezante w enkoni sa. Men poutan nèg yo te fè l kontrè. E poutan tou si te yon Ayisyèn, nèg yo te ka tann se misye k prezante yo fanm nan. Men tout nèg gentan salye fanm nan, a kòman w ye bagay, brèf. So, nèg yo gentan salye manzè, yo di kòman w ye, tout bagay sa yo. Epi tou misye poze l trankil, se yon nèg ki cool. Epi tou, misye tou pwopoze manzè kisa w anvi bwè, kòm se weekend li ye, kòman n ap enjoy nou pandan jodi a. Men nou konnen lè yon nèg envite yon fanm yon kote, swa nan otèl oubyen lakay li, tout lide l se pou l, nou konn bagay yo deja. So, manzè di pa gen pwoblèm, so, m ap bwè ti byè m, m ap fonksyone alèz, e bwè ti diven oubyen ti byè. Epi tou, n ap pase moman an. Misye di ok, pa gen pwoblèm. Ban m al achte, epi tou mwen m ap tou pwofite achte yon bagay pou ou tou pou manje. Manzè di okenn pwoblèm. Misye vire, apeprè yon 5 minit al achte, lè misye tounen, manzè chanje otomatikman. Manzè gentan di misye, ou pa lakay ou, paske nou konnen le pli souvan fanm blanch pa renmen sere kras pafwa. Yo di bagay la jan l ye a. Li di misye ou pa lakay ou, m pa renmen moun k ap bay manti, e al lakay ou. Misye etone. Li di sa k pase, poukisa w konsa? Li di non, al lakay ou, m p ap pale avè w, just al lakay ou. Poutan, nan ti bout tan ke misye gentan vire a, nèg yo bay pawòl sou misye. Yo di, misye pa ret la, misye gen madanm, misye dis, misye dat. So ti fanm nan gentan chanje lide. Poutan si l te yon bon ti fanm tou, li pa ta sipoze chanje lide. Men ti fanm nan chanje lide. Nou just ap gade aksyon ki fèt la. Misye san pale anpil, misye just lale lakay li. Ti istwa sa pou m di nou ti mesye, pa bò isit gen yon bagay k ap pase ke anpil nèg pa renmen l e anpil nèg sibi de li menm tou. M konnen sa rive nan yon pakèt peyi ayisyen yo ap viv tou, peyi blan yo. So, nèg yo tèlman bay fanm blanch valè devan ayisyèn, yo bese ayisyèn yo pou yo monte fanm blanch yo. Poutan l pa ta sipoze konsa, nou ta sipoze bay tout fanm valè. Okontrè, nou ta sipoze bay fanm ayisyèn nan plis valè paske nou konnen fanm nwa nan mond lan se fanm ki plis meprize, se fanm ke yo pa bay plis valè. So, kidonk nou ta sipoze valorize fanm nou yo, ba yo valè, respekte yo devan tout moun, men nou fè l kontrè. Nèg yo toujou di fanm blanch cho. Fanm blanch cho. Fanm nan li gen kilti l. Li ka cho pou moun lakay li, pou moun peyi l, men l pa cho pou ou menm. Nèg yo toujou konsidere a fanm blanch renmen gwo zouti. Non ti mesye, li pa jeneral. Fanm blanch lan li genyen kilti l. Li genyen tout mœurs li, tout koutim li. Menm jan ou menm ou gen mœurs ou, gen koutim ou, gen kilti w. Men, pa jeneralize l. Paske fanm blanch lan li menm, li cho se pou moun lakay li. E pa bliye, lè de etranje rankontre, yo toujou gen on pè antre yo menm. De etranje pa janm fasil kouri zanmi. Paske yo youn poko konn lòt. Fòk yo pran anpil tan pou yo arive fè lòt konfyans. Men poutan yon Ayisyen avèk yon Ayisyen k ap fonksyone, ou plis fasil konnen kisa yon Ayisyen kapab fè, kisa l pa ka fè. Ou plis fasil ka kouri zanmi avèk yon Ayisyen ke yon etranje. Paske etranje a etranje toujou wè enterè yo anvan. Anvan ke yo fonksyone. Nèg yo bay fanm blanch anpil valè pa bò isit. Mete yo sou pwofil yo, lè ke y ap mache avèk yo, yo ba yo anpil valè, men nan men, y ap bo nan lari, bèl bagay, bon ti koze. Nèg pa bò isit tou, yo menm touye tèt yo pou fanm blanch. M ap gade sou rezo a. E anpil ladan yo tou pran nan masisi, paske nou konnen masisi a gen cheve long, anpil ladan yo gen k refè kò yo, gen k abiye tankou fanm. Men, ou menm ki pa konnen, ou pran nan masisi. M ap gade tou dènyeman an, kòman kèk Ayisyen ki pran nan masisi, pa bò isit. Ti mesye, ti videyo sa se pou m ka di nou, fanm blanch lan pafwa li bezwen w ou pa menm konn sa. E pafwa li pa menm bezwen w ou pa menm konn sa. Pafwa nèg yo toujou konn pase pou pi bon, yo pase kouri devan. Blaze yon lòt patnè pou w ka genyen fanm blanch sa nan men yo. E pafwa ou pa menm konn pale espanyòl, oubyen ou pa menm konn pale anglè kèlkonk nan nenpòt peyi a. Yo pa menm konn pale lang lan pou yo trankilize yo, pou yo aprann kòman pou yo abòde yon fanm. Menm jan ke ou t ap abòde yon fanm ayisyèn, kòman pou w pale avè l. Men nèg isit, depi yo wè yon fanm blanch, a cheri ann al fè bagay. Non, poutan jeneralman, li pa konsa. Gon jan ke ou kapab prezante w, ou kapab pale avèk yon moun. Ti mesye, aprann mete dlo nan diven sa. Fanm blanch lan, li ka bezwen w, li ka pa bezwen w. Menm jan yon fanm ayisyèn ka bezwen w, li kapab pa bezwen w tou. Men gon jan ke ou dwe toujou konpòte w devan l pou si l bezwen w, menm si ke li pa bezwen w tou. Aprann pa aprann jete fanm ayisyèn pou fanm blanch, e pa aprann tou jete fanm blanch pou fanm ayisyèn. Ann ba yo tout menm valè a, ann respekte yo, paske nou konnen fanm an jeneral reprezante manman mond lan. Just ti mesye, jan ke nap fèl la, li pa bon. Trankilize nou, fanm blanch lan si l bezwen w lap rive sou ou, wap jwenn li alèz, e aprann pale lang lan. Mwen menm pou m te pale espanyòl, m te fè anpil sakrifis. Men nou menm ti mesye, fè sakrifis lan tou pou n aprann pale lang lan. Pafwa nou sibi rasis tou an fonksyon ke nou pa pale lang lan. Just jere sa. M konnen m pral jwenn anpil kòmantè la, gen nèg ki deja papiye avè m, m konn sa, men gen nèg ki pa papiye avè m. Men, se jis yon konsèy ke m pote pa rapò avèk sa ke m wè, sa ke m tande tou. Ok ti mesye, m ap tann nou an kòmantè, ti medam yo tou m ap tann nou an kòmantè, poukisa ti mesye yo ap blaze nou devan fanm blanch konsa, ap ba fanm blanch valè konsa, e paske nou ba yo twòp bil oubyen m pa konnen, nèg yo toujou di a fanm blanch pa gen bil la nan sa. Men ti mesye bagay yo pa konsa. So m ap tann nou, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. E nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Toujou rete avèk nou sou chanèl la. Epi tou, n ap tann ou pataje videyo a o maksimòm pou plis moun kapab wè l. N ap wè ankò.